patante, men li sou chòk kòm yon timoun, se ankò un enfant, e ki manke mouri nan sitiyasyon sa. Dezyèm bagay la, se ke pa bliye ke mwen menm, Eric Jean Baptiste, mwen se yon pèsonaj piblik e mwen rete prezidan antrepriz la. Se li menm ki se direktè jeneral ki ap jere tout antrepriz la, men mwen menm mwen rete prezidan konsèy d'administrasyon antrepriz la. Ki laj Richie, mesye Jean Baptiste? 28 ans. 28 ans, dakò. Avanse. Ok, e sitiyasyon an se ke li soti nan biwo santral mwen Kafou, nan kot plaj 18, kote ke nou genyen plizyè biwo de transfè ki sou wout Kafou. Nou gen plizyè biwo de transfè ki sou wout Kafou la. Li soti nan biwo syèj santral la ki nan kot plaj 18. Ki non biwo sa yo? Biwo sa yo rele GB's Bureau de Change. GB's. GB's Bureau de Change. Se pitit gason w k ap dirije yo. Pitit gason m ki ap dirije yo e se de biwo ki fè chanj ansanm avèk transfè. Dakò. Pou transfè peye, fòk gen kach ki pou pote ale. Pou yo kapab peye kliyan yo. E travay sa a, se li menm ki fè travay sa a lòske mesaje a, ki li menm se advantis, pa la pou l al fè travay sa a. Nou gen plizyè mesaje ki fè travay sa a. Sètensi ke li pase nan yon premye biwo ke nou genyen ki anfas Omega a. Egzakteman anfas komisarya Omega a, li remèt kòb ki pou al peye kliyan yo. Li kontinye lawout pou l desann vè Bizoton. Te gen trafik, li vire desann nan Tò 14. Li pase sou wout ray la, li rive devan Bizoton, kote ke nou genyen yon lòt biwo de transfè. Biwo sa a, li sitiye egzakteman nan entèseksyon ki ant wout ray la e mari e wout Kafou la. Ok. Pwobableman biwo sa a li anfas li li nan se yon biwo ki nan yon ti ponp gazolin ki fèk fèt ki gen plizyè biwo ladan l anfas Marin Ayisyèn nan. E biwo a on ti jan lejèman pi wo ke sa ke ki nan ponp lan. Li egzakteman nan entèseksyon an. Dakò. Li egzakteman nan entèseksyon an e se yon biwo ki la lontan. Ok. Li rive devan biwo sa a. Lè l rive devan biwo sa a, mesaje a pral desann pou l al pote kòb bay. Lè l pral desann pou l al pote kòb bay, genyen 4 òm, 4 moun, 4 endividi ankagoule, ankagoule, ki nan yon Nissan Patrol blanch. Yon Nissan Patrol blanch, vit tente, ki abiye an polisye. Ki just kwaze devan machin nan, se pa t yon check point ki t ap fèt pou te di ke se yon check point, yo wè ke se yon check point. Machin nan nèk just parèt, li kwaze epi li brake zam sou yo. Ok. Lòske li parèt, li kwaze, yo brake zam sou li. E kòm le 3 desanm, 3 desanm 2020, nan riyèl Alèt, lè yo te fin kidnape Titi Loto, lè l ap pase nan riyèl Alèt la, bò Titi, nan riyèl Alèt la, yo te manke fè yon kidnaping sou li nan riyèl Alèt la. Sètensi ke li pri de panik lòske genyen 4 òm ankagoule ki rale zam sou li devan biznis nou, devan biznis nou. Pri de panik, li mete van nan vwèl li. Lè li ap kouri pou l ale, moun sa yo tire sou machin ni. Lè moun sa yo tire sou ke sou machin li, li kontinye ap chache wout pou l chape poul li. Lan ap chache wout pou l chape poul li, li ète yon motosiklèt ki te paking. Yon motosiklèt ki te paking, li frape yon motosiklèt. La nou nan ki zòn? Nou nan Bizoton 53. Bizoton 53. Mesye mota yo ki gen yon grann solidarite, ke si tout peyi a te gen solidarite sa a antre yo, ebyen gen anpil bagay ki t ap regle. Mesye mota yo rele kidnaping ke kidnaping, paske nou konnen ke nou nan yon peryòd de haute tension, de confusion et de psychose de peur. Tout mesye mota sa yo lage dèyè machin nan. Li pran direksyon wout Sen Wòk. Lè l pran direksyon wout Sen Wòk, li rele m mwen menm pèsonèlman lan telefòn. Mwen di l konsa chache komisarya ke ki pi pre a, ki t ap Omega. Li di m papi mwen gentan sou wout Senwòk la. Mwen di li degaje ou pou kase tèt tounen pou rive nan Omega. Moun ki konn wout Senwòk trè byen, yo konnen kafou kote ki genyen dispansè Senwòk la. Nan kafou dispansè Senwòk la, ou gen 2 chwa. Oubyen w kontinye monte ou kapab ale vè Makako, oubyen w ap vire vè Rivyè Fwad pou w retounen desann Kafou. Li pran direksyon pou l retounen desann Kafou. Lè l rive sou pon Rivyè Fwad la, li jwenn ke wout sa a gentan bare. Li desann, li pale ansanm avèk moun yo, li di kiyès ke li ye. Sètensi ke pandan y ap fè mannèv pou yo debare wout la, mesye mota yo gentan ap rive. Yon foul mota gentan ap rive. Li pran direksyon, li lage kò l nan rivyè la, li swiv li rivyè la, l ap kominike ansanm avèk mwen, li swiv li rivyè la ki kapab mennen vè Grenye. Mwen menm, lè l rele mwen, mwen di l, m ap vin rankontre ansanm avèk ou. Nou kontakte ansanm avèk kazèk la, e avèk sistèm de sekirite ke ki genyen tou ke nan zòn nan, sistèm de sekirite ki genyen nan vilaj la, nou desann, n al chache li lan wout li rivyè la. Lè nou rive, mwen jwenn li, n ap monte, mwen jwenn avèk bakòp Tomasen an, nou di, nou pran bakòp ke Tomasen an, nou eksplike l sa ki genyen an, nou di n ap monte nan komisarya Tomasen an pou n al fè depozisyon. Lè sa a, moto yo toujou la? Mota yo toujou la? Tout mota yo dèyè a, lè sa a, y ap vini a tout vitès. Donk, èske se nou ki te rele bakòp Tomasen an vin rankontre nou nan rivyè lan? Non, se pa nou menm ki te rele bakòp la. Ok? Kounye a la, lè nou rive nan komisarya, nou rive nan komisarya, foul mota yo vini avèk fos enfòmasyon an e foul la ki pri de panik ap kriye kidnaping, kidnaping, kidnaping. Donk lapolis fè entèvansyon li, n ap remèsye Mesye Ménard ki li menm fè yon travay eksepsyonèl, n ap remèsye komisarya Tomasen an, tout grenn polisye ki fè travay eksepsyonèl, dcpj, nou ale dcpj ki yo menm yo fè travay pa yo tou, pakè de Pòtoprens ki fè travay pa li. Voici la situation. Nou nan yon sitiyasyon de grann konfizyon, de kafouyaj ki egziste. Sitiyasyon sa a pèmèt ke tout moun sur le qui-vive, tout moun nan lapèrèz ke nan peyi a. E lè w fè sa, ou rete, w ap fè tranzaksyon pou w bay kòb nan pwen, nan biwo ke w genyen pou moun travay, 4 òm ankagoule debake sou ou, e pa pè sèlman ou ta pè. Mesye Jean Baptiste, kijan w esplike sa Eric Jean Baptiste di sa vle di nan komin Kafou? Sa vle di ke pou Richie gen antrepriz nan komin nan, epi chofè moto yo souvan se pa moun ki vin fè taksi moto nan komin nan, pifò ladan yo se moun komin nan, sa ka rive ke ou jwenn yon grenn moun ki pa moun komin nan. E kòmsi mesye yo pa konnen si se te Richie ki te abò pikòp Toyota Zoreken an? Psychologie de foule, ou konn sa sa vle di, la masse li genyen yon nanm, foul la li genyen yon nanm, lè yo tande tire epi yon machin ap kouri ak tout vitès, bri kouri, nouvèl gaye. Psychologie de foule. E poukisa kounye a se machin Richie an yo limen pwojektè sou li e yo pa swiv machin ki tire sou machin pa Richie a? Machin ki tire sou machin pa Richie a, li pa swiv Richie. Li pa kontinye swiv machin ki tire sou machin Richie a. E se t ap travay li, se t ap djòb li. Paske si se yon machin lapolis ke li ye, enben ou fin tire dèyè yon machin, djòb pa w se kontinye swiv machin nan. Machin sa a pa t kontinye swiv machin nan. De Bizoton 53 a rive Tomasen 25, m panse vwa k t ap pi fasil pou Richie se vwa Marin Ayisyèn. E poukisa Richie anprente tout zòn sa yo, ta sipoze gadkòt, poukisa Richie al anprente Rivyè Fwad ke l te kapab rete nan komin nan pi prè pou l te kapab refijye li, pou l te kapab al esplike sa? Premyè opsyon li, pri de panik, se pa te ale nan wout Rivyè Fwad la. Sonje m di w premyè opsyon li, paske l ap chache wout pou li sòti, premyè opsyon li, li vire, paske pil motà yo dèyè li, li vire pou l rantre nan Bizoton 53 pou l pran Kikini pou li ale. Se te premyè opsyon ke l te pran. Mesye Jean Baptiste, se pitit ou a ki t ap kondwi? Se li menm ki t ap kondwi, li te genyen dezyèm pitit gason m ki te ansanm avèk li ki nan machin nan, ansanm avèk 2 mesaje ki la ki pou desann, ki pou bay kòb nan pwent biwo de transfè nou yo. Tout moun sa yo rantre lakay yo aprè lapolis fin tande nou nan komisarya Tomasen an? Tout moun sa yo, lè yo fin tande, yo pa tande nou nan komisarya ke Tomasen an, se dcpj ki fè travay li, ki fè djòb li e ki tande tout moun e ni komisarya Kafou, ni DDO, ni komisarya ke Tomasen, yo tout yo prezante rapò yo, yo prezante fè yo e yo tout yo bay sa ke yo menm yo wè nan sitiyasyon an. Ou di gason w lan gen 28 an, e kisa li genyen kòm fòmasyon, kisa l etidye? Li aprann otelri, jesyon otelri, se sa li aprann, men se li menm ki ap jere biznis nan yo la kounya la. E trè byento li pral genyen pou l bay yon konferans de près li menm. Dezyèm pitit gason w lan, ki laj li e ki wòl li nan konpayi an? Dezyèm pitit gason m nan, li se achitèk. Dayè, misye fèk rantre. Fò m di w byen, Bob, mwen menm mwen elve tout pitit mwen pou yo viv ann Ayiti. Mwen kwè nan peyi mwen. Lè misye fin aprann achitekti, li rantre, li fenk rantre pou l vin kòmanse travay. Li menm li pa konn anyen ditou nan administrasyon bòlèt la, ni nan administrasyon biwo de chanj yo, li te senpleman ansanm avèk frè a. Éric Jean Baptiste, ou se yon òm piblik, ou se yon dirijan yon pati politik. Èske sa k pase a, ou gade l nan pèspektiv yon aksyon ki kapab kontrarye karyè politik ou? Nan, non, non, non. Ekoute, nou menm, tèt nou sou de zèpòl nou, nou kwè ke fòk lavi chanje an Ayiti, nou menm n ap goumen pou yon meyè peyi, okontrè, kèlkeswa sa ki rive a, se yon stimilan ke l ye. Sa montre nan ki eta ke peyi a malad. Sa montre ke nan ki eta ke popilasyon an ap soufri, nan ki mizè mantal, nan ki mizè fizik ke pèp la ye. Donk nou menm, sitiyasyon sa yo se de stimilan ki montre ke gen anpil bagay, gen anpil travay ki merite fèt. Li pa nòmal pou ke lapolis ki sipoze pre popilasyon an, enben, e lòske genyen jan de sitiyasyon sa yo, pou ke popilasyon an pa kapab idantifye klèman polisye yo. Nou konprann sitiyasyon ke polisye yo ki yo menm ap viktim maten, midi, swa, pou pwoteje tèt yo, yo oblije ap mete kagoul, men nou sigjere ke kagoul sa yo kapab de kagoul ki klèman idantifyab, ke machin lapolis yo kapab klèman idantifye pou evite tout konfizyon ki kapab fèt. Paske, e pa lè tan ki kou, e nou tande li ke nan nouvèl, se pa mwen menm ki ap envante li, pafwa, souvan, bandi yo abiye avèk inifòm lapolis pou yo fè kidnaping yo. Èske w te la, ou t ap swiv entèvansyon sa a vrèman? Paske m t ap tande li, m t ap swiv evenman yo. Donk, gen youn nan pitit ou yo ki di ke pou yo libere l pou l al lekòl lendi. Te gen yon bagay konsa nan komisarya a vrèman? Non, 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 ditou pa. E se yon jounalis an liy ki t ap pale, ki te di li menm li bezwen ale lekòl lendi e ke sitiyasyon kidnaping fè ke li pa kapab kapab ale lekòl. Ok. E kesyon an la, se bon, gen enfòmasyon k ap vin jwenn mwen, fè konprann ke lapolis asime yo ke se pa t patwòl bandi ki tire sou machin Richie Jean Baptiste la, se lapolis de Carrefour. Epi, si se bandi yo ki ta tire, prezime kidnapè yo ki ta tire sou Richie, yo te kwaze devan l, poukisa se dèyè l yo tire, yo pa tire devan vit la? Machin nan blende? Wi, li te Richie, machin nan, li se yon machin ki blende. E se yon Nissan Patrol ki li menm te genyen 4 òm ki ankagoule ladan li. Ok. Ok. Eric Jean Baptiste. Alò, Bob, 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 fòk nou konprann byen. Mwen menm Eric Jean Baptiste, mwen travay di nan lavi mwen. Mwen renmen Ayiti, mwen elve pitit mwen pou yo travay nan peyi a, pou yo itil Ayiti. Kafou, se la nou fèt, se la nou grandi, se la nou genyen tout biznis nou. Kouman w ta ka konprann ke la a, devan biznis nou, devan biznis nou nan Bizoton 53, devan biznis nou, devan pwòp biznis pa nou, pou nou desann devan biznis nou, pou n ap rantre, pou nou bay kòb ki pou al peye transfè, epi se la a, kounye a la menm pou nou ta nan de tranzaksyon ki louch. Kouman w ta ka konprann ke mwen menm Eric Jean Baptiste, ki ap fè tout aktivite sosyal sa yo, eben mwen pa t ap gen rezon pou m fè aktivite sosyal sa yo, m t ap just kenbe kòb mwen pou mwen viv. N ap envesti tout lajan sa yo, alafwa nan ekonomi peyi a, alafwa nan sosyal ke nan peyi a, la devan biznis nou Kafou. Donk fòk ou konprann si koz de pè la, sitiyasyon jeneralize, konfizyon, kafouyaj ki egziste nan peyi a. Bon, pwobableman a kèlke ra esepsyon, sa w sot di an la, Clifford Brandt pwouve n le kontrè. Bon, ekoute, efektivman, Clifford Brandt pwouve ke le kontrè, men sepandan mwen menm mwen rele Eric Jean Baptiste. Mwen pa t jwenn yon non, m ap konstwi yon non nan peyi a. Ok, donk. Wi, Eric Jean Baptiste, e di nou non, anfèt, sitwayen sa ke machin pitit ou an te frape a, kote li? Èske n genyen enfòmasyon sou kiyès li ye? Sa k rive l? Èske l blese? Èske l mouri? Se yon motosiklèt ki te pakin ke l te ye, se pa t yon moun ke yo te frape. Natirèlman, n ap chache enfòmasyon sou motosiklèt la. Machin pitit ou an te gen plak? Padon? Li te gen plak? Si kisa? Èske l te gen plak? Kiyès ladan yo? Machin pitit ou an. Oh mezanmi, kouman w ta ka vle wè ke pou n ap sikile nan machin ki pa gen plak? Les deux plaques, les deux plaques nan machin nan. Yo te rete machin nan jis devan komisarya a, vrèman. E, Mesye Jean Baptiste, se opinyon wi k ap travay. Opinyon an di ke, e ou menm k ava reponn, pou ki lè ou rive nan komisarya Tomasen an, ou rale sigarèt ou devan wo grade ki te la yo, w ap pouse nyaj kòrèkteman. Ki sa k te kapab esplike yon konpòtman parèy bò lakay ou kòm lidè politik, òm politik, responsab òganizasyon yon pati politik, sekretè jeneral, epi w ap fimen kòrèkteman devan lapolis, devan jounalis, devan wo grade menm? Nan lapolis la. W ap konprann ansanm avèk mwen ke pitit ou se san w, venn ou, se ou menm ke li ye. E li fenk sot sòti, li fenk sot ap viv lanmò, ni mwen menm tou, e an de okazyon. Paske lafoul li genyen e yon nanm ke ki ladan l. Lòske mwen menm mwen ap gade, mwen ap viv ki kote ke pitit mwen an sot soti, ki kote, ki wout ke nou fè pou nou rive kote nou ye a la, enben bon, nou rale yon nyaj sigarèt. Tout fwa ke nou konte li pa ka moute, kounye a nou desann. Kounye a la, lè nou desann, lè nou rive bò nan Inivèsite Advantis la, nou jwenn nou gen yon patwouy motorizè ki anndan, ke gen moun ki gen yon motorizè ki antre anndan. Lè nou antre, sekirite yo di non, mesye pa gen zwe ki rantre la. Si pou l ta rantre la, se nan baryè a pou l pase, baryè a te fèmen, pa gen kote pou l antre la. Kounye a, tout chofè moto gentan anvayi anndan. Kounye a nou di mesye, yo di l pa rantre la, ann ale, tounen. Kounye a, lè n tounen, Nou menm, nou desann bò Marine ankò. Se lè a m wè nèg Marine yo nan lari a, m mande nèg yo, èske yo pa kwè sa k fèt la? Nèg yo di, monchè, se anndan an nou te ye. Lè nou gentan soti, machin nan gentan kouri moute. E nèg sa yo konnen se afè bagay lanmè yo regle, avan pou yo ta pran pa ti kòb pa yo pou yo ta kouri dèyè l, se chèf yo ki ta ba yo lòd pou yo ta kouri dèyè machin nan, yo pa t ap kouri dèyè machin nan konsa paske se afè lanmè yo regle yo menm. Kounye a la, lè nou wè sa nou menm, nou vire tounen. Tou de patwouy ap chèche nan tout zòn nan pou yo ka konnen èske misye kache kèk kote. Se le moman CRO rele, li di nou, li di frekans la, popilasyon Rivyè Frad la wè yon machin sispèk nan zòn nan, yon zoranki, yo ba l deskripsyon li, li gon kawoutchou dèyè li, li san plak. Konprann? Kounye a la, sa sanble se yon zoranki sispèk nan zòn nan. Kounye a la nou menm, tou le twa patwouy yo, nou vire moute pou n ale Rivyè Frad. Mwen menm menm, nan patwouy pa mwen, lè m rive nan 18, anfas Vin Jan Batis la, mwen wè yon pakèt nèg moto ap voye wòch, tout machin ap retounen. M di mesye, sa k genyen? Nèg yo di non, se machin Jan Batis, bagay eksetera. M di mesye, kòman nou fè endekse nou gentan di se machin? Nèg yo di non, kòmandan, se machin misye k ap fè dezòd nan komin nan, eksetera. Yo pa di kidnaping non, yo di k ap fè dezòd nan komin nan, eksetera, bagay eksetera. M di a, mesye, pa voye wòch sou batiman moun yo. Pa fè dezòd. E CRO rele li di, machin yo, yon machin Rivyè Frad ki sispèk, se la nou menm nou prale la dèyè l. Nèg yo di, men kòmandan, n ap akonpanye w. Kounye a, tout nèg moto yo pran devan, yo ansanm avè nou. Nou tou le twa patwouy yo, nou file Rivyè Frad. Men fò m di w, ni twa patwouy sa yo nou genyen an, nan dlo Rivyè Frad sa a, yo pa ka pase. Paske machin yo pa bon. Yo pa gen dlo. Yo pa ka pase nan dlo sa a. Ou konprann? Kounye a la, se lè popilasyon an di wi, yo wè machin nan moute dirèk nan rivyè a, li fè rivyè a tou dwat. E rivyè a plen grenn sab, plen wòch, etsetera, machin pa nou yo pa ka woule ladan l. Men bon, apre sou tèt rivyè a, genlè gon wout ki moute anlè nèt, yon wout apik, yon mòn apik. Ta sanble se la machin nan moute. Kounye a la, men genlè nèg moto toujou ki swiv li. Kounye a nou menm nou retounen. Lè nou retounen, yon bon moman apre, m tande yo rele sou radyo a, Pyèwo, Tomasen rele, li di yo kenbe yon machin, Tomasen, ta sanble se machin Osca, komisarya Kafou, t ap pouswiv li, yo jwenn machin nan Tomasen. Men yo pa di si e pitit Erik Jan Batis ladan non, se nan bouch moun nan popilasyon an n ap tande, paske ou konnen nèg yo te gen anpil nèg ki te kouri dèyè l. Lè nou vire nan zòn Bizoton, nèg moto yo di kòmandan, yo di se pitit Erik Jan Batis ki te nan machin nan wi. Li di se vre nou tande yo di sa? Li di wi, se sa yo di, se pitit Erik Jan Batis ki te nan machin nan. Li di bon, poukisa l pa t kanpe? Donk se lè a, afè kounye a Tomasen pran chay, eksetera. Nou menm, sa e kòmsi nou ta demisyon nou fini a, nou pa konn ankò kounye a se Tomasen, se tout bagay yo. Men mwen menm pa rapò pou sa m ap di anplis, se paske m tande Erik Jan Batis maten an ki sa l di, li di se yon patwouy, patwòl 4 endividi ame, abiye avèk inifòm lapolis ki t ap kidnape pitit li, mwen m santi sa fè m mal anpil, paske pou dat t ap bay sèvis nan komin nan. Ou konprann? Erik Jan Batis konnen komisarya Kafou ki sèvis l ap bay. E dezyèmman, moun Kafou menm, nenpòt bagay ki genyen yo solidè avèk lapolis, sa a fò nou di l. Yo solidè avèk lapolis, yo p ap tolere nenpòt bagay. Depi yo wè yon bagay sispèk, yo fè lapolis konnen. Se sa k fè yo menm, yo te akonpaye nou pou wè si nou ka jwenn machin nan. Èske ou konprann? E dezyèmman, mwen tande misye di li gen toulède pitit li yo ki te nan machin nan. Pi gran, m panse, li konn nan ponp 32 a, mwen m di w machin sa yo konn al bay sèvis nan ponp lan lè gen deblozay k ap fèt. Nou toujou ale. Nan ponp la? Wi. Chèf komisarya a toujou voye nou, li di nou mete, al mete lòd nan dezòd anba a, paske yo di nèg ap anpil dezòd nan afè gaz la. Lè nou rive, nou fè tout moun mete an liy, e defwa tou le twa makòp yo konn sa. Ou panse misye ta dwe konn machin nan? Ta dwe konn machin lapolis sa a? Non, ou panse ke misye ta dwe konn machin nan? Egzakteman. Sa vle di, m pa di se yon obligasyon pou l konnen l non, men m panse l ta dwe konnen l paske l konn la. Li konn la nan ponp lan. Èske w konprann? Ok. Men nou menm nou pa t konn machin pa l la li menm. Nou pa t konn machin pa l la. Ok. Non, mwen m pa t konn machin pa l la. Èske w konprann? M pa t konnen l. Sa vle di, se yon machin misye ta dwe konnen si l te nan machin nan vre. Wi, kòmandan. Kòmandan. Wi. Enpak bal ki nan do machin nan, nan bak la, se nou k tire ladan l? Monchè, nou tire, lè l pase, polisye a tonbe, ou konprann? Nou tire dèyè l kòmsi anten se kawotchou a nèg la pa sot men genlè katouch la, ou konnen lè machin ap kouri, bal la jan l tire, li genlè pran nan bak la, èske w konprann? Se pou m montre w, si nou menm nou t ap tire nan vit machin nan dirèkteman, lè l kanpe fè 2 minit, n ap ba l kòmand, n ap ba l kòmand lan, nou t ap kraze vit la katouch. Ok. Èske w konprann? Sa vle di, se bon chans Ki fè nou pa tire nan vit la? M di mesye, depi nou pa wè moun desann, nou pa wè zam pwente, pa tire nan machin nan, pa tire, ni kèlkeswa moun, deskripsyon yo ban nou, depi nou pa wè moun nan rale zam, pa tire. Pou sa t bat tout kawotchou. Pou sa t bat tire nan kawotchou yo. Tout fè deklarasyon anlè. Pou sa t bat tire nan kawotchou yo. E nou mande poukisa nou pa t tire nan kawotchou yo. Wi, omwen plat de kawotchou. Kounye a, lè misye pase, polisye a tonbe a. Èske w konprann? Gen moun nan lari a tou. Nou tire kòmsi se nan kawotchou a pou n tire, men kounye a, bal la gen dwa li menm pa se Ah, ok, se lè sa l al pran. Se yon sib k ap bouje. Èske w konprann? Se yon sib k ap bouje. Kounye a, l gen dwa se nan bak la l pran. Ok, ok. Èske machin sa a ke nou n ap pale de machin ki gen pitit Eric Jean Baptiste ladan l te gen plak? Machin nou te sible l la? Wi, wi, wi. Monchè, mwen m pa t wè plak ladan l. M pa t wè plak. Nou pa t wè plak. Se aprè m tande gen moun ki di yo di plak la genlè te anlè anlè nan fè, anlè kote te gen yon kawotchou dèyè l, se anlè plak te ye. Mwen m pa t wè, m pa t wè plak anlè non, m pa t gade. Se te anlè mwen m pa t gade. Men kote plak yo kounye a mwen m pa t wè plak. Ok. Sa pase samdi, se sa? Wi. Vè kilè konsa? Li te ka nan vè lè, panse, li te nan inè yo wi. Ok, ok. Èske tou sa ou di la a yo, yo konsinye nan yon rapò andedan komisarya Omega? Bon, e responsab la te pran deklarasyon nou, li di li fè rapò a, sa kontribye nan rapò a, ou konprann, m pa konnen si l voye rapò a ale deja, a si l pa voye l. Men li fè rapò a, tout sa m panse yo enplike nan rapò a. Paske depi se li ki bay deklarasyon an konsa. Ok. Pawòl kidnaping nan, depi ki kote l kòmanse pale? Bon, pawòl kidnaping nan, men kote l kòmanse. Se lè nèg yo wè polisye a tonbe, chofè moto tonbe, misye pa antre nan marin nan, se kou l moute. Se popilasyon an ki di, yo pa di se kidnaping non, yo di ta sanble se yon tantativ de kidnaping paske kòman fè polisye yo kanpe misye, paske tout lè nou kanpe misye a, tout moun kanpe, machin, tout machin kanpe, popilasyon kanpe, y ap swiv evènman an. Ou konprann? Yo di ta sanble kon bagay wong nan machin nan, se swa yon kidnaping nèg yo fè, oubyen yo pa konnen paske, men yo pa di se yon kidnaping, yo di ta sanble se yon bagay konsa paske ou konnen se sa k an vòg kounye a. Konprann? Se popilasyon an ki di sa, yo di ta sanble se yon kidnaping paske pou jan misye vare sou polisye a l tonbe, li jete chofè moto e li pa antre nan marin nan, se di yo moute, l al moute jis anlè. E poukisa, m ap mande tou, poukisa misye oblije fè tout wout sa yo, misye pa t tounen omwen, bon menm lè l pa t antre nan marin nan, gen kote l te ka pase l kouri desann Omega l antre nan komisarya a. Poukisa l oblije fè tout wout sa yo pou l al tonbe jis Rivyè Fwàn? Se pa ti wout non, yon seri de mòn, se pa ti mòn yo ye non. Ok. Ou konprann? Sa vle di, sa, eskize m wi, m panse la a, menm misye li menm, si misye gen 28 an, misye ka reflechi. Konprann? Non, timoun li ye, papa l di w timoun li ye. Papa l di l fè fakilte, eksetera, m panse se yon nèg ka reflechi paske fò l ta panse, pakou sa l fè a, si popilasyon an se yo ki te bare misye, misye t ap pèdi lavi l. Wi. Donk sa vle di, ou sot di toutalè a, nou pa t gen yon alèt sou machin nan, men kòm nou wè l pase a tout vitès. Wi, wi. Ok. Egzakteman, nou pa t gen alèt sou li. Nou pa t gen alèt sou li. E jiska jodi an, nou pa resevwa ankenn plent ki di te gen machin sa a te tante kidnape yo, oubyen nou pa resevwa plent nan nivo sa a? Non, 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 non. Ok. Selon ou menm, selon ou menm, ou nan lari a lontan, san dout ou polisye lontan. Kisa ki ka fè lè yo rete yon machin li pa kanpe? Padon? Ou nan lari a lontan, kòmandan. Sa k ka pouse, swivan eksperyans ou, swivan eksperyans ou kòm polisye, sa entwisyon di w lè machin nan pa kanpe a? E li kouri. Lè machin nan pa kanpe a, pou mwen menm, li gon bagay ki dwòl kanmenm. Èske w konprann? Gon bagay ki dwòl. Alò, m pa konnen ki sa li ye oubyen ki entansyon misye. Petèt, kòm yo di misye te sibi yon atak deja, gen dwa se sa k fè l pè. Li pa kanpe, kòm yo di se moun ann inifòm li te wè lè sa a tou. Nou te gen kagoul, nou menm nou te gen kagoul nan tèt nou? Wi, egzakteman, egzakteman. Te gen kagoul paske le pli souvan w ap wè kounye a la tout patwouy yo prèske tout moun gen kagoul paske sa konsa pafwa e gen de bagay bon e m panse nou ka konnen l tou gen defwa moun petèt ou gen dwa al nan yon entèvansyon pou moun pa idantifye figi w dirèkteman ou gen dwa mete kagoul. Wi. Epi yo gen dwa al veye w lòt kote. Tèt chaje.